kesyon pou ou jodi a. Oubyen pa pi gwo panse m vin ofanse w. Tande mwen e reponn mwen. Yon ti fòs ou ki te sove pèp Izrayèl. Yon ti fòs ou fè ti David tiye Golyat. Yon ti fòs ou sove Danyèl nan tou lyon an. Kisa w ap tann pou fòs ou delivre peyi m nan? Yo di m se ou ki se Bondye ki bay lavi. Yo di m se ou ki se Bondye. Chè, lavi sa a, yon lavi grenn chen li ye menn. Ou wè lè moun yo pati, yo bliye peyi a, se pa fwèt yo non menn, pase olye pou jwenn jistis nan yon peyi, bon, se kraze yo mande pou yo kraze w. Chè, m pa ka konprann anyen nan lavi sa a menm. M pa konprann mwen menm, mwen lari a plen jodi a menm. Yo, patnè m. Sa k gen la menm? Gen la papa. Kòman nèg ye? Ou konnen nèg la. Monchè m pa wè w depi lè a non menn, depi lè n t ap pale sou konsènan de afè bay Ariel Henry a menn. An! E afè. Paske w te di m ou p ap bay vag menn. Non, m p ap bay vag. M p ap bay vag. Men lè w di w p ap bay vag la, kòman w ap jere sa la? Bon, monchè m al lòt bò a, nèg yo ban m anpil kou konnen. Monchè, ou konn sa pou w te fè mèt. Ou pa t ko konn rezilta. Ayiti, si w bezwen jwenn yon rezilta dirèkteman, sa w bezwen an, se kòb pou w met deyò. Ou wè, imedyatman w ta nèg ba sekirite Ariel Henry yo kòb, yo t ap ba w pase. Tèt chaje. Monchè, m p ap ba w manti, m pa t bay nèg yo anyen. Ayiti, si w te bay, lè w pran le ka de bay, tankou lè w pran le ka de Jovenel, yo nèg yo nèg rive, yo nèg ba sekirite Jovenel Moïse yo kòb, yo fè yo rantre. E menm jan, depi w gen kòb la, de Ayiti pou w byen pase, se gen kòb. Depi w gen kòb la, ou bezwen fè yon bagay, imedyatman ou bay kòb la, li tou rezoud. Monchè, m p ap ba w manti, m pa t bay nèg yo anyen menm menm. Men, m pa gen twòp bagay, sèlman sa menm. Sèlman sa w ka fè, Ayiti, si w gen kòb, ou envesti kòb, ou met kòb bay, sèl fason sa. Ou konprann? Men aprè sa, pa gen lòt jan ankò non. Pa gen pwoblèm non. Monchè, yon bagay fou m fè wi la menm. Vye bagay, bagay fou m fè la menm. M pa t gen dwa pa jere nèg yo yon bagay la vre non. Monchè, m al kot nèg yo menm. M al wè si m ka negosye avèk nèg yo pou m jere nèg yo menm. Monchè, m pral jere nèg yo la menn pou m wè sa m a fè menn, paske peyi a fò l gon bagay, fò l gon bagay byen klasik la menn. Chèf la, m pale w silvouplè. Sa k gen la menm? Ou konnen nèg la menm. Monchè, ou konnen lòt jou m te vin la menn. Ou konnen se chèf nou ye, se nan dwa nou ye, sa m di w la. Men m bezwen pou m kapab antre kot Ariel la menm. Kisa nou chwazi fè? Monchè, avan yo vin la menm, a vle di, se Ayisyen avèk Ayisyen nou ye. A vle di, m te ka fè w antre, men piske gen lòt chèf la, gen lòt moun la, ou konprann sa m di w la wi? A vle di, m pa ka fè aksè, m pa gen aksè pou m fè w antre sèlman mwen menm. Ou konprann? A vle di, se Ayisyen avèk Ayisyen, nou ka pale, epi si gon bagay ki pou fèt, pou nou fè, ou konprann? M konprann. Enben, pa gen pwoblèm non, kòman sa ye menm? An, men w konnen, nèg la menm. Ebyen, pa gen cho, n ap kenbe. Men, kisa m ban nou la menm? Pou m ka antre. Paske monchè, fò m ba yo, menm sa m ap ban li a, se li menm k ap ban li. Se li n ap ban li. Monchè, te gen yon premye evènman ki te pase deja la. Sa vle di, nou te la, nou te viktim de sa. Men kounye a la, nou pa vle pou gen yon lòt bagay ki pou fèt. Men m ta renmen konnen kisa ou pral di misye. Sa vle di, èske ou gen yon papye nan men w deja ki di w jodi a fòk ou vin lakay misye? Non. Pandansetan mwen menm m di w m gen papye pou m vin la, wè sa m di w la, men papye m. Men m ta swete nou ban m pase. Monchè pou pase a vle di depi w gen papye w gen otorizasyon nan men w, a di Ayisyen avèk Ayisyen, a di ou ka jere yon ti bagay nou fè w antre. Alèz. A di isi a la, piske te gen yon premye evènman k pase nèg yo pa kite n itilize telefòn nou. M pa konn si w ap gen mwayen a vle di m va pale a lòt chèf la, kounye a m ap di sa k ap fèt, kòman n ap negosye sa. Enben, pa gen pwoblèm. Ebyen, ou mèt tann mwen la m ap vin. Enben, pa gen pwoblèm. Sa gen kòb ankò? Ap koze wi frè. A di m gon moun la ki vin kot Ariel men ou konnen yo te gon premye evènman ki pase deja. A di pa sèlman chèf la. A di m ta vle tanpri mete w sou kou. A di misye di l ap jere nou. Men kounye a m ta renmen pou n ale pou n al negosye nou. Piske nou pa gen telefòn tou, telefòn nan ap enpòtan tou. Fè misye avanse men. Non nou pa kot misye ou konnen gen kamera gen tout bagay men. A di m ap ka negosye anba kamera. Men si chèf la ap sòti la, Ariel ap sòti la, nou pa nan bagay la, ba nou pwoblèm. Non n ap fè sa rapid vit, byen cho. E pa enchi non. Alèz. E ak gen la frè, sa k pase atis? M anfòm wi chèf la. Anfòm menm. Ann pale non, nou konnen nou pa tèlman ka arete men sa vle di se nou ki ba chèf la otorizasyon pou nou vin la rapid rapid. Men wi, kòm mwen menm m vin la, m ba nou bagay la, men m pi vle jere nou. Sa m di la, m pa konnen. Si nou m pou sa. Pa gen pwoblèm non, freo. Ban nou sa la. Sa vle di, vin la non, monchè, sa vle di, ou pa bezwen bagay anba kamera, monte kamera, sa vle di, m ap fè la avèk lòt je a. Monchè, men telefòn, men m bezwen li pou m kapab. Telefòn nan enpòtan, wi. Wi. Paske ou konnen la, te gen premye evènman k pase, sa vle di kamera, tout bagay. Telefòn nan enpòtan, n ap toujou wè wi. En, pa gen cho, non? Yeah. Rete la. Ban mwen telefòn nan. Vin la, monchè, vin, vin nan papa pase a la pou vin. Ban mwen mak pa w la. Mak pa w la, ban mwen. LG, wi. LG? Misye ban m telefòn nan, m pa gad sa, monchè. Non, m p ap ka pran sa la, misye, men. Sa vle di, yo. M ap ba w LG a, papa. M ap ban m LG. Woy, sa k pase la? Ou kraze telefòn ou an, m pa bezwen pa w la, non. Oh, ah, monchè, oh. Ah, misye pa ka vin la, misye pa ka vin la, bon, men, non, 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 enben, mwen m pa ka ba w. Non, non, monchè. Mwen m pa ka ba w. Nèg yo kraze peyi a, nèg yo blo peyi a. Epi aprè y ap vin pran pòz, se yo ki renmen peyi a. Tout zafè pa yo y ap jere.